Jodi an la timoun, mwen retounen avèk yon lòt resèt pou nou. Yon resèt ki trè senp e ki trè fasil. Se yon resèt k ap ede w avèk maladi sa a. Petèt ou ka gen lontan ke w ap soufri ansanm avèk maladi sa a, ou te byen bezwen yon remèd ki pou ede w avèk maladi sa a. Ebyen, jodi a la, mwen pote solisyon an pou ou. Jan w ap gade l la la, sèlman avèk yon sèl engredyan ke w wè m gen la, se avèk li ou pral soulaje de maladi sa ke w ap soufri avè l byen lontan. Ebyen, grenn engredyan sa m gen la timoun, li pa lòt, li se pèsi. Pèsi se yon plant ki vrèman bon, li vrèman itil. Nou sèvi avè l le pli souvan nan kwizin. Men li pa sèlman rete nan kwizin, li gen anpil lòt bagay ankò li fè atravè kò nou. Pèsi an li ede w, si pa egzanp ou gen chit bò tèt ou, w ap pèdi cheve w, pèsi an ede w tou. Ou kapab fè lwil, ou prepare lwil avèk pèsi an, ou pase nan cheve w, l ap ede w. Ebyen, jodi a la, nou pa vini avèk pèsi a pou ou, pou bò tèt ou, men nou vini avèk pèsi an pou ou jodi a, se pou enfeksyon irinè. Se pou ou menm ki gen yon enfeksyon irinè k ap ba w pwoblèm depi byen lontan, petèt ou t ap chèche, ou potko janm ka jwenn yon solisyon. Ebyen, jodi a la, nou vini avèk yon resèt ki trè senp e ki trè fasil pou ou, kote ke ou pral kapab prepare l pou ede w avèk maladi sa. Ebyen, jan w ap gade a la, enfeksyon irinè la, se yon maladi ki vrèman frekan, paske anpil fwa, lè w al pipi, ou gen pipi kenbe w al pipi, li souvan fè anba ti vant ou fè w mal, epi pafwa lè w ap pipi tou, ou vrèman santi l ap brile w, ou santi miksyon an vrèman brile, gon brile ladan l. Ebyen, jodi a la, nou vin ede w. E nou pote konsèy pou ou tou, pou ou menm ki gen pwoblèm sa tou. Nou konseye w pou w bwè anpil dlo. A chak fwa ou gen pwoblèm enfeksyon irinè, dlo a li enpòtan pou ou, dlo a vrèman enpòtan nan kò a. Nou konseye w pou w bwè anpil dlo, l ap ede w. Paske mwen menm tou, m te gen enfeksyon sa a ki se te enfeksyon irinè, se avèk pèsi a mwen trete e mwen jwenn yon soulajman avèk enfeksyon irinè sa. Jodi a la tou, mwen pote l pou ou tou. E w ap kapab fè l, l ap ede w tou ansanm avèk maladi a. Ann swiv pou wè kòman w pral prepare te a. Li trè fasil e trè senp. Ok, mes amours, sa se pèsi an, jan n ap gade l la la, mwen fin rache pèsi a. Nou te deja wè ponyen pèsi m nan, kounye a mwen fin rache ponyen pèsi a. Kounye a mwen te deja mete dlo a sou dife, mwen pral vide pèsi a nan dlo a kounye a, nou pral wè kòman tizàn nan li menm li pral bouyi la, e konsa ke nou pral prepare l lè nou menm n ap fè l tou. Ok, mes amours, jan n ap gade a la, sa se pèsi a. Mwen mete bouyi la, li sou dife a la, l ap bouyi. Mwen apèn mete l, ebyen konsa n ap bezwen prepare pèsi nou an tou. Lè n ap fè te pa nou an, ok? Ok, jan n ap gade la timoun, kounye a te m nan prè, kounye a se koule m ap koule te a la, jan n ap gade a la. Mwen ap koule te a, kounye a la te a li menm li prè pou nou bwè l. Sa se koule m ap koule te a la, nan moman sa la. Te a vrèman, vrèman santi bon. Sa se rezilta te m nan timoun, men te a. Te a prè kounye a pou bwè. Pa bliye ak ou menm ki te renmen ti videyo a, like, pataje, abòne pou chanèl la kapab avanse pi devan. Se zanmi pa w, Délice Recette.